Jodi an nou pote pou ou 4 bagay ke w ta dwe konnen avan ou lanse lide biznis ou te genyen depi lontan. Hola, bonjou bonswa tout moun, non pa m se Jordan, ou sou Gestion Tips Haiti, yon kanal ki bay tèt li pou misyon pou ede w, konseye w nan fason w ap jere lajan w, nan fason w ap jere biznis ou. Videyo jodi an se plis yon swit a dènye videyo nou ke nou te pibliye sou kèk kesyon w ta dwe poze w ki kapab ede w valide lide biznis ou te genyen depi lontan. Donk jodi an nou pote pou ou 4 bagay ke w ta dwe konnen avan ou lanse biznis sa. Mwen imajine ke ou fè analiz ou, donk ou di bon, lide sa a se yon lide ki ap fonksyone, donk lide sa a se yon lide ki ap kapab mache. Premye desizyon ke ou gen pou pran oubyen premye kesyon ou ta dwe poze tèt ou lè ou pral lanse yon biznis, kit se yon pwodui, kit se yon sèvis ke ou pral vann, premye sa ou gen pou mande tèt ou se biznis ou an, kisa li genyen an plis pa rapò avèk lòt biznis ki deja genyen sou mache a? Donk ki valè ajoute ou pral pote nan pwodui w la oubyen nan sèvis ke ou pral vann nan. Si biznis ou an, li pral ofri menm bagay avèk tout lòt sa ki la yo, donk fòk gen yon grenn bagay ki pèmèt gran piblik lan, ki pèmèt kliyan ou yo, li distenge w de konkirans lan. Analize biznis ou an. Donk pou konnen Kisa, ki grenn bagay ke w pral pote ki kapab diferansye w de tout lòt biznis ki la sou mache an deja? Donk nan moman ke kliyan li genyen pou l pran desizyon pou li di, donk se la mwen prale, ke mwen ap achte. Kòman ou kapab detèmine sa? Depann de tip de pwodui ke w ap vann nan, li kapab, pa egzanp, genyen pwodui ki vini ak yon ideyal ke yo se pwodui ekolojik, pa egzanp, ke dèyè pwodui yo a, pa genyen kontaminasyon planèt lan, ki genyen yon sòt de piblisite de konsomasyon responsab. Sa pral depan de tip de biznis ke ou pral lanse a, donk li pra ou kapab mete tèt ou byen an plas pou deside w ki valè ajoute ou pral pote nan biznis sa. Lòt bagay ou ta dwe genyen klè nan moman ke ou pral lanse biznis ou an se kiyès ki kliyan w e kòman ou pral rive sou kliyan sa yo. E kòman ou kapab defini Kiyès ki kliyan w? Kiyès ki kliyan w li pral depann de ki tip de sèvis oubyen ki tip de pwodui w ap vann. Pa egzanp, si w ap vann pwodui kosmetik pa egzanp, donk depi a la baz ou deja konnen kliyan w se fi. Ou pa rete la, ou pral detèmine tou fi de ki laj a ki laj ki itilize pwodui kosmetik. Fi ki itilize pwodui kosmetik yo, ki bò y ale? Salon de beauté, si ta sipoze yon pwen kle nan estrateji maketing ou. Paske anpil fwa, nou pa detèmine kiyès ki kliyan nou, ak kiyès nou pral vann pwodui sa yo. Sa konn fè pafwa nou fè estrateji maketing ke nou ap fè yo mal, donk nou pa vrèman rive a piblik ki reyèlman ta dwe enterese nan pwodui oubyen nan sèvis ke nou ap vann nan. E sa li valab pou nenpòt tip de biznis ou ta genyen nan lide ou pou fè a. Donk eseye gade kiyès ki kliyan w, ki bò kliyan w yo konn ale pou w kapab konnen ki bò w ap jwenn yo e defini plan estrateji maketing ou de manyè kòrèk. Se youn nan bagay ke anpil fwa nou pa detèmine, kliyan yo, yo gen yon kou. Jwenn kliyan an, li gen yon kou. Pa egzanp, si w ap deside se nan jounal ou pral pibliye anons, donk jounal sa li gen yon kou. Fòk ou konnen nan kantite moun k ap antre nan biznis ou an, konbyen moun nan moun sa yo ki vini nan biznis ou an paske yo te wè anons sa nan jounal la. Pou w kapab plizoumwen konnen ki efikasite anons sa yo w ap fè. E sa li valid pou tout lòt tip de anons ke w ta kapab fè. Si w genyen anons sou sosyal medya, pa egzanp, si w genyen nan radyo, nan televizyon, donk menm si genyen ki mwens mezirab pase lòt, men li trè enpòtan pou konnen e ki efikasite lajan ke w ap depanse nan akizisyon nouvo kliyan. An palan de marketing an online, marketing nòmal, sa a li pral kondwi a lòt desizyon ke ou ta gen pou ou pral gen pou pran nan biznis ou an. Èske biznis ke ou pral fè a, se pral yon biznis offline oubyen se pral yon biznis online? Èske biznis ou an offline se yon biznis k ap gen yon lokal estratejik, donk sa ou deja konnen li pral enplike kou lokal ou plis lòt frè sa kapab pote, e mèb tou sa, e oubyen se pral yon biznis online ke ou pral fè. Donk la a, ou deja konnen avèk yon bon telefòn, avèk yon bon laptop, donk biznis sa a li kapab fonksyone nòmalman. E ou kapab tou fè yon konbinezon pou genyen biznis lan e alafwa online e alafwa offline. Menm biznis ou an ou genyen ki lokalize Dèlma, ki lokalize Laplèn, ki lokalize nenpòt kote li ta kapab ye a, men ou genyen tou sa yo rele nan dènye jou sa yo, yon biwo an liy, li menm kapab fonksyonèl 24 sou 24, 7 jou sou 7, e se si li gen pi gwo alkanse paske moun yo nenpòt kote yo ye, yo kapab antre sou li epi pou yo kapab jwenn. Epi dènye gwo pilye, dènye gwo manman ki genyen avan ke ou deside e lanse biznis ou an, se konnen klè konbyen lajan ou ap bezwen pou lanse biznis sa. Konbyen lajan ou ap bezwen pou biznis lan li opere pou pi piti 3 mwa. Paske gen selon ekspè nan finans, selon ekspè nan administrasyon antrepriz yo, li di ke yon biznis pran pou pi piti 6 mwa pou li rive nan pwen ekilib. Sa vle di ke biznis ou pral fè a, li posib, byen ke li pa fòseman le ka, donk li posib pou se jis aprè 6 mwa pou li kòmanse ba w revni, li pou l kòmanse ba ou de benefis. Donk, li trè enpòtan pou w konnen, pandan 6 mwa sa yo, oubyen pandan 5 oubyen 3 mwa sa yo, konbyen kòb biznis lan li ap koute w pou li fonksyone, e ki kote w ap jwenn kòb sa a. Ki se yon lòt bagay ke w ta sipoze genyen klè. Kapital biznis ou an, kiyès k ap ba li l? Èske ou ap bezwen envestisè? Donk, lè sa a w ap konnen w ap genyen pou bay yon pati nan biznis ou an an echanj de lajan. Oubyen èske se ou menm k ap bay li, k ap mete lajan an pou kapitalize biznis lan? Oubyen se fanmi w ke ou pral mande lajan, oubyen se prè labank oubyen prè nan men nenpòt moun ke ou ap bezwen pou fè biznis lan fonksyone. Donk sa a, baz li, se konnen konbyen biznis lan ap bezwen pou l fonksyone. Lokal kote w ap ye a, konbyen l ap koute, kouran, dlo, tout sa yo, pou konnen an gwo konbyen biznis lan li ap koute. Lè sa a, w ap konnen klè kantite kòb w ap bezwen. Donk si w ap mete yon pati, si w genyen tout, se trè byen. Byen ke li konseye ankò yon fwa ke lè w ap fè yon biznis, ou pa envesti tout ekonomi w ladan, an ka ou biznis sa li pa fonksyone, pou ou pa rete nan bankarota. Donk, li trè enpòtan, mwen ankouraje w lanse se vre, pa pèdi tan se vre, men bat pou lanse, bat pou lè w ap lanse a, pou byen. Nou di w mèsi paske w te gade videyo sa a, e ban nou yon like e si w te renmen ti videyo sa a, abòne avèk chanèl lan pou plis videyo nan sans sa a, pou w kapab kontinye aprann sou biznis, aprann sou lajan. Jodi an nou di w mèsi e si n pa wè isit, n a wè anwo.